Misye se atis nan tchenbe la, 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 la. Monchè, gade, moun yo pral di m gon pwoblèm, men m ap toujou, kèt men, sa son, men n ap eskize m. Kèlkeswa pwoblèm m gen avè w, m ap di w sa l ye a, paske sa l ye a, li ye. Ale, ale, ale. Ou senatè, e pale, ale, ale. Yo, whatever sa, whatever jan w nèg pran l, men Richie man, son mizik se atis, man. Sa l ye a, li ye, man. Richie, apre sa, kiyès? Gazzman pa atis? Se atis. Gazzman pa mizisyen? Non, Gazzman, gwo bagay. Gwo bagay, ok. E Arly, Arly, mizisyen atis? Gwo bagay, sipèsta. Arly, mizisyen atis? Mizisyen atis, sa va. Mizisyen, yeah. Oh, li pa atis? Yeah, yeah, yeah. Yeah, mizisyen. Mizisyen, gwo mizisyen. Wi, misye son gwo mizisyen, misye. Non, Arly atis. Misye son gwo mizisyen, misye son gwo pwodisè. Non, non, ekoute. Ok, ok, ok. Gracia, Gracia, Gracia. Sa k atis, sa k atis. Arly pa, non, sa k atis. Se atis nan stil pa l. Non, men, si l atis, li pa ka atis nan stil pa l, li atis. Se son nèg k ap mennen, on nèg k ap, on nèg moun ap, on nèg k ap mennen. Non, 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 non. Gracia, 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 èske Arly pa atis? Lanbi lakay. Bon, Arly ap mennen yon djaz la depi 2013 pou kò l, wi. Gwo bagay, monchè. Gwo bagay. Paske pa m sa m konprann de atis, kòman m konprann mwen, lè m chita, mwen m ap gade yon atis ak yon atis pou mwen, pou Gracia Delva. Sa vle di ke kijan w travèse m, kijan w antre nan mwen menm, sa w ye pou mwen. Sa vle di ke sa w di an m respekte l. Peryòd. Sa w di a 10 sou 10, sa vle di ke m pa gen manti ladan l. Pa gen manti nan sa w di an. Paske on nèg ki kenbe yon benn, k ap kenbe yon benn, misye ap benn piblik, misye gen piblik li. Misye gen piblik li, dayè, mizik misye ap jwe an, pa bliye ke, pa bliye ke stil misye ap jwe an, epi mizik, tout tèks misye yo, yo gon kote yo chita menn. E kote yo chita, yo byen chita. Nan salon kote yo antre yo byen chita. Se de lanmou, se de bèl ti bagay. Ou konprann? Bon bagay. Ou konprann? E misye ap byen chante. Bonjour, bonsoir tout moun k ap gad videyo sa. Kòm nou konnen l deja, KPR Magachte se yon magazin ki la pou pote tout dènye aktyalite yo pou nou. Aktyalite ke nou pote jodi an pou ou se sou Gracia Delva ak Arly Larivière. Jan nou kapab wè l nan videyo ki sot pase a kote ke Gracia Delva ap trip sou Arly pou l di ke Arly Larivière pa atis, ebyen Arly Larivière te fè yon ti bout videyo pou l te pote yon repons ba Gracia Delva. Nou p ap pale anpil, ann swiv ansanm kisa l t ap di. M fè ti live sa pou yon diferan rezon jodi a menn. E m pral di nou ke dabò se mèsi a tout nou tout nou tout tankou m te fè l lotrejou pou milyon view sa e ki fè pale anpil tout kote nan tout lari lèzòm fache moun ap fè kòlè moun ap pale anpil bon detay. Men m pral di nou ke New Look lotrejou Nou te vin fè yon lòt bagay. Nou te vin fè yon lòt bagay, nou te di n ap fè, nou pral fè yon pèfòmans. E kòm tout bagay chanje, alò pèfòmans lan se virtuel li ye, nou te konnen ke sa gen yon grann enpòtans pou n jere vizyèl la. Tande byen wi, nou konnen tout bagay se virtuel, nou di fò n jere vizyèl. Kisa nou te min, se make sure ke ekleraj nou te bon, make sure ke son nou bon, paske se pa lè w monte a pou w ap tcheke bagay, son nou te bon, e pèfòmans te on point, tankou tout moun te an nwa, tankou nou te wè sa. Epi, repètwa la, tankou 4 èdtan edmi de mizik san kanpe. 4 èdtan edmi de mizik. Se hit sou hit li te ye. Donk sa a pa gen plezantri ladann. Sa yo se de bagay ke moun pa ka retire nan men New Look. E ekskize m, se Letènèl ki fè n kado sa. Donk, pou moun k ap pale, pale, ou ka pale jan w vle. Men sa a, sa a rete. Sa a rete, li ekri ke New Look fè 4 èdtan edmi l ap jwe konpa. Se hit sou hit li t ap bay. Son te bon, pèfòmans te bon, tout bagay. Bèl bagay nèt. E pa vre? Epi, sa k te pi enteresan, se ke an mwen de 2 jou, an mwen de 48 è, non, 72 è, ekskize m, New Look fè 1 milyon view. Waw, se te yon bèl bagay, menn. Se bravo l ta dwe ye pou Konpa Dirèk. Bravo l ta dwe ye paske nou fè yon bèl bagay. Se yonn kore lòt, mesye, bay bagay. M pral di nou ke objektif la se pa te fè vini nan premye tan pou m fè show. M te di m ap onore frontliners yo paske nou te vle kòmanse avèk scrub, tankou nou te vle kòmanse avèk rad enfimyè sou nou, tout moun an inifòm pou nou te fè yon bagay. Malerezman, te gon miscommunication antre mwen menm e Azur College ki te se yonn nan sponsor nou, e nan nonb d'inifòm li te sipoze pote. Men sa se detay. Donk ki fè ke nou pa t fè pati sa, nou pa t fè show sa, pati show sa. Donk nou pa te, pa menm show m pral di, pa menm yon show, nou pa t onore moun sa yo jan nou te prevwa fè l la. Men apre sa, men, fokis nou se te kisa? Se te bay moun plezi, jwe bèl mizik, jwe hit, bay moun plezi, fete a manman yo. Paske, yo, m wè kounye a la, anpil moun kòmanse se de gran ekspè, yo kòmanse ap, yo tout moun tounen ekspè la, nan moman n ap pale la, pou di ke se pa t on show, se pa t on show. Men m pa t janm di ke n te vin fè show. Nou fè on bagay ki te leve nivo, ouvè zye nou sou yon pakèt bagay m panse ki ka fèt pi byen. Osi senp ke sa. Pa te gen afè show. Si nou pale de show, n ap al pale de, nou gen dwa vin fè show, nou konnen Nu Look, nou pa gen pwoblèm fè show. Nou konn Nu Look, ou ale nan Konpa Festival, w ap wè plizyè fwa Nu Look monte fè gran spektak. Ou ale nan Amazura, w ap wè Nu Look fè gran spektak, kòmsi se pou afè fè show, Nu Look metrize pati sa. Mesye pale de yon lòt bagay, paske mwen menm, m te vin jwe konpa, m te vin jwe hit pou moun yo. M te vin fè bèl pèfòmans pou moun yo. Men pa, m tande gen nèg k ap fè de gran analiz, show, views, bagay. Non. M pral fè show. Nou vle m fè show? M ap fè show. Si nou vle m fè show, m ka fè show. Men la, lotrejou, se pa t yon afè show. Se te jis yon bèl pèfòmans, bon ekleraj, bravo a Smithy, bravo a Randevou a, tout moun nèt ki te live e ki te pèmèt nou enjoy show. Klass Tropical, Klass Haiti, Tras e Tras Tropical, Tras Haiti, Tras, e tout Tras yo nèt, e USA, e tout platfòm, Guy Wewe, Guy Wewe, atansyon Guy Wewe. Lè Nu Look ap fè show, ou konn la, montre moun yo lè Nu Look ap fè show, ok? Ou konn wè lè Nu Look ap fè show. La nou t ap byen pèfòme, nou t ap pran plezi n avèk manman yo, ok? Donk m te vle eklèsi sa pou nou, paske m pa vle moun tonbe ap fè pale anpil sou sa. Lide se kisa? Nu Look fè yon bagay ki bon, Konpa Dirèk bat bravo. Bat bravo. Paske mwen menm si yon lòt djaz fè yon bagay ki bon pou Konpa Dirèk, m ap bat bravo pou li. E mwen menm veye, nou pral wè m pral bat bravo nan tout sa ki bon k ap fèt yo nèt. Wè la, Kenny Way pral monte la, m pral sipòte Kenny Way, m pral bat bravo pou Kenny Way. Paske se sa l ye, se nou menm, yo, a 7 è Kenny Way ap monte la, se sa k fè m kouri pase kounye a. Pou tout moun branche sou Kenny. Ou konprann? Paske se sa l ye. Te yonn sipòte lòt. Se plizyè moun fè 1 milyon view, plizyè moun fè 2 milyon view, 3 milyon view, l ap pi bon pou endistri pa nou an. Pa bliye kounye a la bagay la chanje. Se bay moun plezi lakay yo. Se sa l vin ye. Donk nou menm Nu Look nou te fè jisteman sa, bay moun plezi lakay yo. Men m pral di nou, si n ap pale de show, nou konnen Nu Look konn fè show. Nou konnen Nu Look ka fè show. Nou konnen Nu Look repite pou fè bon show. Nou ka fè show. Nou konn fè show, nou konn bay show. Alò, nou konn sa m di a. Donk, mwen pa pral fè pale anpil a moun, m wè se blag ke n ap fè, e sèl bagay ki enteresan, se ke tout moun, HMI la shake. Yo, yo, m renmen sa, man, m renmen sa paske tout moun sou sa. Nou te manke sa. Ok, pandemi an te fè nou yon ti jan, kowonaviris la te frape nou, li deranje moral nou, li te panse, li fè nou santi ke tout bagay te fini. E pèfòmans sa a te montre non sèlman ke nou ka kontinye pran plezi, epi l mete anvi wè sa k pral pase, kisa k gen next, kisa k pral fèt apre Nu Look la, kòman yo pral abòde, kisa nou pral fè apre Nu Look la, kisa nou vle fè, epi lè sa fin fèt, kisa Nu Look pral fè ankò? Mwen menm. Antouka, mezanmi, mèsi. Mèsi. Mwen menm m pa vin ret anpil. Al branche Kenny Way, paske Kenny Way pral monte la. Al bay Kenny love la. E ak tout lòt live ki gen aswè. Bon, mwen menm m ap branche Kenny. Epi nou konnen semèn pwochèn ap gen T-Vice pou yon koz e pou lopital Fermat. E nou konnen ap gen Ti Linèt tou. Nou konnen apre sa ap gen Shabba. E Shabba ap ekip, ekip. Epi nan wikenn apre ap gen Sweet Micky. E pou fèt dè mè, m ap pale 31, ap gen Klass. E fò n branche, fò n branche. Paske sa ki enpòtan, se milyon view yo, se 2 milyon, 3 milyon, se sa nou bezwen fè nan endistri sa. Epi konsa, men, n ap enterese plis sponsor, n ap enterese plis moun tou, men. Yo m pa wè pou ki rezon gen tout batay sa, tout pale anpil sa, men. On bagay pozitif fèt, olye ke n ap chèche kote, n ap eseye chanje l pou sa l pa t ye, bat bravo pou li, bat bravo pou li. Epi, Konpa Dirèk devan. Ann avanse, ann avanse ti mesye. Pa gen tan pou n gade dèyè, pa gen tan pou n pale anpil. Se gade, ann fokis sou pozitivite. Ann fè bagay ki bon yo la. Kounye a la, mesye, mesye, pwoblèm m genyen, m pral di nou pwoblèm mwen. E m gen yon pakèt zanmi fanatik k ap plenyen nan kò m, ki di m ke wi, Arly se te byen, men e gen mizik ke nou te vle tande, nou pa t tande. Bon, m pral eksplike nou. Pwoblèm nou, nou pa t ap ka jwe tout mizik yo. Pa egzanp, e nan mizik ke nou jwe yo, e yo te satisfè anpil moun, men gen moun ki plenyen paske nou pa t jwe yon mizik tankou À cœur ouvert, nou pa t jwe Cookie, nou pa t jwe À qui la faute, nou pa t jwe Nos indifférences, nou pa t jwe C'est compliqué, Lanmou pap janm fini, You and I. Kite mwen kòmanse pou nou, kite mwen kòmanse. Nou pa t jwe À cœur ouvert, nou pa t jwe À qui la faute, nou pa t jwe Cookie, nou pa t jwe Nos indifférences, nou pa t jwe C'est compliqué, nou pa t jwe Lanmou pap janm fini, You and I, Cœur blessé, Poukisa, Fè chèlbè w, anpil moun te plenyen pou sa tou. E Fanfan Senatus pa t gentan fè chèlbè, li pa t gentan la, donk e tout moun sa yo te mande poukisa n pa jwe Fè chèlbè. Bon, e gen moun ki plenyen pou Motivasyon, Konfya Mefyans, Si menm lonbraj ou ka trayi w nan fèt. Nou gon pakèt mizik ke n pa gentan jwe men m konprann nou, e gen moun ki gentan ap fè lis pou pwochèn prestasyon yo, di ke fò n pa manke mizik sa yo. E pa enkyete nou, pa enkyete nou. M pran nòt, m pran nòt. Men gen mizik nou pap ka retire nan pwogramasyon an. Men n ap eseye pou n wè si n ta va satisfè tout moun. Donk, m pap ka fè 6 èdtan pèfòmans la, paske pou m ta jwe tout mizik sa yo, l t ap bezwen m plis tan. Paske n ap pale de omwen 12 mizik ke m pa gentan jwe e ke nou mande. Paske m pa pale sa nou pa mande, nou pa mande Jalou, gon pakèt mizik ke nou pa mande. E yo anpil. E pa egzanp, Lavi a 2, nou pa mande tout sa yo. Men nou mande sa yo m sot site a. Donk, pa enkyete nou, n ap travay pou sa. N ap travay pou sa, fanatik yo. E tankou m di nou, siveye fen mwa jen an. Pou fèt papa yo, gen posiblite Nu Look. Posiblite pou nou ta fè yon lòt bagay. E pou nou ta fè moun plezi. E ankò yon fwa, si nou mande cho, m ap bay cho menn. Si n bezwen wè cho, e ban m ti love, ban m ti love la, mete ti dwèt anlè pou mwen, ban m montre kè, montre kè. Si n ta renmen wè cho. E menm, menm, se jwe m vin jwe, a. Mwen m konnen nou, m konnen, gade. Gade kè. Mezanmi pa gen cho. Yo, guys, pa gen afè cho la. Nou jis trete vizyèl nou, paske live virtuel la se sa l ye, montre pandan moun nan chita lakay li, pou ke li enterese a sa k ap fèt la. Ou konprann, pandan tout moun chita ap gade Nu Look, pou y ap pran plezi yo. Ou konprann? Donk, se sa ki fè nou te bay sa. Donk, lèzòm pa bezwen fache, lèzòm pa bezwen move. M tande gen moun k ap pale, gen moun ki gran ekspè, k ap di, men sa yo panse. Mesye, kite bagay la la. Ok, si nou bezwen cho, m ap ban nou cho apre. Men, lòt jou, m t ap jwe mizik pou nou. Ok? M p ap ret anpil. Bon dimanch a tout moun. Epi, kontinye sipòte, men. Al branche Kenny Way, Kenny Way pral monte la. Arly Larivière, Nu Look. E li l ye! Bye!